Respè pou misye. Franco Love la, sa e frè m. Kaka kleren parèy mwen, dop pa nou e kleren, nou bwè kleren anpil. Zantray mwen, nèg ki pa nan rans, jan wè m pa nan rans lan. Respè pou misye. Menm pa t gen Franco Love nan tèt mwen nan mizik la. Se lè Kenny di m, m di Kenny, gèt, genlè kot Valéry pou n ale, epi yon jou Kenny rele m, li di m, gon ti studio wi menn. Fin met vwa ladann. Epi m fè madanm mwen lage m. Epi l annik lage m. Tou ansent, m fè l lage m, m al kot Kenny an. Lè m rive, m jwenn Kenny kite nenpòt 3 boutèy kleren. Kounye a m kòmanse bwè kleren. M ap radote, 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 epi Kenny di m, men refren m genyen an, epi l te voye beat la ban mwen. On jan. Kounye a m di Masif, ke tande mizik sa refè beat la an hip hop, an crossover reggae hip hop. Epi Masif refè beat la, epi nou revoye l bay Kenny, Kenny remet vwa l, pandan m antre nan studio a, Kenny met vwa l. Epi pandan m nan studio a tou, m fini, m ap vini, m ap met depoze, epi jou sa m manke goumen a Franco Love, wi. M di goumen, fo goumen, wi, goumen blofè, wi. Paske youn renmen lòt. Kleren nou nan mouda nou, Franco Love pa ka fin met vwa, lang Franco Love lou. E Ayiti Franco Love pa fin met vwa, wi. Serye. Kleren nou nan mouda nou, nou pa konnen pa mizik la. Kenny fin met vwa, m fin met vès mwen. Kounye a Franco ap met, depi anvan m ap met vès mwen a Kenny, Franco Love pran plezi nan mizik la. M di Franco Love, fucking fè sens, fè pati w la, pou mete l la. Franco di, e atis la fò fò poze. M di, men Franco al mete l. Li fè 4 ba sèlman. Ebyen, ann ale pou Fè wè pa dire ki se setyèm mizik ki sou albòm Rap Onorab la. Pa bliye li gen kolaborasyon Kenny Haiti. Pa kolaborasyon, ide mizikal la se Kenny. Kenny ansanm avèk Franco Love. An nou pati pou odisyon mizik sa, yon ekstrè byen antandi. Studio, à vous.